Bondye beni w. Ou t ap chèche opòtinite, alò TL Sud pote opòtinite pou ou. Donk, foto sa yo w ap gade la, tout se foto e temwanyaj de moun ki deja itilize pwodui TLC yo. Donk, TLC vle chanje lavi w sou tout fòm. Se pa sèlman pote ebyen medikaman pou ou, sou sante, eksetera. Men TLC li pote lòt solisyon pou ou. Ou menm tou, finans ou, e donk gen pwoblèm. Ou menm tou, finans ou, ebyen pa ekilibre. Donk TLC vle ede w, li vle ede w ekilibre finans ou. Donk, se youn nan rezon ki fè li ba w opòtinite sa. Ou gen lontan w ap chèche opòtinite. Ou gen lontan w ap chèche. Ou gen lontan w ap chèche sou entènèt la, sou rezo sosyo, anyen pa janm mache. Men jodi a, nou pote opòtinite sa ba ou. Avèk TLC, lavi w pa ka pa chanje. Lavi w pa ka pa pran yon lòt oryantasyon. Donk, jodi a se opòtinite pa w la. Jodi a se jou pa w la pou sezi okazyon pa w la. Jodi a TLC, ebyen, vle chanje lavi w avèk tout tip de medikaman sa yo. Ebyen, w ap kapab genyen sou pwòp website ou pou kapab vann nan plis pase 150 peyi. Donk, w ap gen posiblite pou kapab, ebyen, vann yo sou website ou, pataje website ou, epi moun pral achte sou li. E answit, TLC pa sèlman rete la, men li di non, donk mwen ba w opòtinite a ou menm pou fè biznis lan. Sou chak grenn pwodui ou vann, w ap gen 20 dola ameriken. Sou chak moun ou envite antre anndan TLC, donk w ap genyen, ebyen, 20 dola ameriken. Ou konprann? Donk se tout opòtinite sa ke TLC pote pou ou. Donk pa rate okazyon sa, paske ak TLC, lavi w pa ka pa chanje. Donk kouri mande m website pa w la, epi baw, epi w pral wè sa k pral fèt nan lavi w, yon chanjman total, kapital. Que Dieu vous bénisse.